Pèp la akeyi pwogram nan avèk yon avidite, yon angouman, avèk yon swaf. E m konnen Bondye tou, li p ap manke pa jete rega. Gen moun ki bezwen yon rega, gen moun ki bezwen yon pwanye de men, gen moun ki bezwen yon souri. Chak moun bezwen yon bagay. Gen moun yon regard de Dieu sifi pou li pou ede l goumen avèk la maladi. Gen moun yon regard de Dieu sifi pou li pou l retire nan kè li lapè. Gen moun ki pè. Gen moun, dyab la konn voye yon lòt vin derespekte l epi fè l de gwo menas. E nan menas la, li pè. E nou di w, n'aie pas peur, Jésus est là. Ou pa bezwen pè. Gen bagay ki rive manman w, li p ap rive w, tande. Paske Bondye la. Manman w pa t gen Bondye. Li te kwè nan tèt li, li te kwè nan kapasite l, li te kwè nan kijan n rele. Nou ta renmen yon moun fè lach aswè a. Ou konn ki lach nou ta renmen yon moun fè? Pou l sispann goumen li menm. Men pou l ba Bondye goumen. M ta renmen yon grenn moun konsa avan m kòmanse mesaj. Pou l ta vin asiste mesaj la avèk nou sou platfòm nan, yon moun ki lach. Li pa kwè nan ponyèt li, li pa kwè nan suè fwon li, li kwè nan Bondye. Epi l di lit la orevwa. Mwen remèt Jezi batay la. M bezwen yon grenn moun konsa wi, avan m kòmanse deplwaye levanjil la. Yon moun ki lach. M bezwen yon grenn moun konsa. E nou p ap jwenn ni, men yon dam ki leve men l. Yon lach. L ap sispann goumen li menm, l ap ba Bondye goumen pou li. Èske se sèl li menm? Èske se sèl li menm kòm lach? Men yon dezyèm lach ankò vini. Sispann lite avèk fòs pa w. Batay la twòp, ou p ap kapab. Nou gen de lach k ap vin monte tribin nan. M p ap jwenn yon twazyèm lach. Hein, li pa kapab. Gon frè k ap leve, vini, vini. Vin remèt Bondye, vin dezame. Vin dezame. Remèt Bondye batay la. Ou p ap kapab, frè m. Ènmi yo twòp, ou p ap kapab. E yo degize. E yo gen plizyè kategori. Gen ki pran pòz byen avè w, men ènmi kanmenm. Gen ki pran pòz foure men nan pòch pou ede w, men ènmi kanmenm. M ta renmen de moun ki lach, ki p ap goumen. Ou konn kote m jwenn sa m ap di w la aswè a? M te gen yon gran frè m a 54 an, epi yo pati dèyè l pou manje l. Yonn nan malveyan yo vin di m, frè w la ap mouri kanmenm. Epi m al di frè m nan sa, m di frè m nan, daprè sa yo di, ènmi anpil, y ap met do atè. Misye di m, Telò, m p ap fè lachte sa a. Se la wi m jwenn mo a. Nèg k ap lite avè m yo, nèg a pye, mwen m se nèg oto. Se sa l di m, frè m nan. A 54 an, finalman nèg yo met do l atè. Frè m nan mouri a 54 an. Se nan menm kanal sa a, nou bezwen de lach. Gen moun ki di orevwa wanga, orevwa oungan, orevwa balèn, orevwa simityè, orevwa gran kwa, orevwa mèch lwil maskriti. E li fè lach, epi l vin remèt li menm jan kantik la di, Jésus, à toi j'appartiens pour jamais. Viens en mon âme habiter désormais. Divine parole, briser toute idole. Par ton Saint-Esprit, rends-moi pur. Nou gen plizyè lach la, pa vre? Konbyen nou gen la? Nou gen 7 lach la. M p ap jwenn menm yon 2 ankò, fè 9. Avèk tan menasan sa, petèt lapli a vle tonbe, men kanmenm Bondye ta vle. E yon lach, yon lach, yon lachte. E li pa kwè sou, li pa kwè nan manman l ki ka fè demach pou li, li pa kwè nan papa l, men l kwè nan Bondye. Li remèt batay la nan men Bondye. Nou p ap jwenn yon lòt grenn lach ankò, men yon dam, yon lach avèk yon chapo nan tèt li, ki di orevwa, li bay legen, li se yon lach. Li vin fè uityèm moun nan. Enhen, konbyen nou gen la a, mezanmi? Nou genyen uit moun. Nou gen yon nevyèm k ap vini. Vini, nevyèm nan. E lè nou rive sou dizyèm, epi nou rete la. Dizyèm lach la. E nou poko rive sou 10 la, lè nou rive sou 10 la, di m sa. Ban m yon siyal lè nou rive sou 10 lach. Hein, moun ki bay legen, moun ki di yo remèt Bondye tout bagay. Pa kouri non pitit, ou gen rad, si w mouye ou ka chanje. Pa deranje sèvis la pitit. Bon mwen mèt mouye la an tranp, sa pap di m anyen. Lè m rive m ka chanje. Gras a Dye m ka chanje. Ou konprann? Sou kisa w ap twomatize yon sè pou yon ti seren lapli ou pap mouye. E gen de seren lapli petèt li ka pote yon gerizon pou ou. Sa w genyen? Sa w genyen? Ki pwoblèm ou isit? Ou twouble pou tout bagay. Menm yon seren lapli pa nike w. Oh. Mwen m pa pè l mwen menm. M mèt ap mouye la m pap pè l. Eben nou gen 10 lach la. Pa pale sou chè a non silvouplè. Pa pale non. Pa pale sou chè a. Nou gen 10 la deja, pa vre? Nou gen 10 lach. Chita non, ou pa bezwen met ajenou, chita. Li mèt chita atè a, chita sou platfòm nan, men yo ba w yon tanbouren pou chita. Chita non. Lapè Bondye avè. M gen yon tèks ke m te vle li aswè a. Pa pale. Yon tèks ke m te vle li aswè a, ke mwen jwenn nan Jenèz chapitre 47. En Genèse chapitre 47, nou vle li à partir du verset 27, qui dit, Israël habita dans le pays d'Égypte, dans le pays de Gosen. Il eut des possessions, ils furent féconds et multiplièrent beaucoup. Jacob vécut 17 ans dans le pays d'Égypte. Et les jours et les années de la vie de Jacob furent de 147 ans. Lorsqu'Israël approchait du moment de sa mort, il appela son fils Joseph et lui dit, Si j'ai trouvé grâce à tes yeux, mets, je te prie, ta main sous ma cuisse et use envers moi de la bonté et de fidélité. Ne m'enterre pas en Égypte. Quand je serai couché avec mes pères, tu me transporteras hors d'Égypte et tu m'enterreras dans leur sépulcre de Joseph. Et tu m'enterreras dans leur sépulcre. Joseph répondit, Je ferai selon ta parole. Jacob dit, Jure-moi, jure-le-moi. Et Joseph le jura. Puis Israël se prosterna sur le chevet de son lit. Amen. Ebyen, Seyè, nou di w mèsi bokou. Dèske levanjil pa merite nou. Nou pa ta dwe gen levanjil. Se gran nèg, milyonè, moun ki gen gwo kont an bank, se yo ki ta dwe gen levanjil la. Men, malerezman, yo pa fè ka de levanjil la. Se malere k ap dòm atè, malere ki pa fin acheve klas yo e ki fè wout levanjil la. Nou di w mèsi pou sa, Bondye, de ce que tu as caché ce mystère aux grands de ce siècle et tu les as révélés à tes humbles enfants. Oui, Père, je te loue au nom de Jésus. Lapè Bondye avè w. Nou te toujou wè sa de tous les temps. Tout moun ki gen Bondye anndan yo, yo pa gen okenn gou pou latè. Tout moun gen Bondye anndan yo, yo toujou ap gade latè avèk repinyans, avèk degoutans. Poukisa y ap gade latè avèk repinyans e degoutans? Paske latè n'est pas digne d'être vécue. Paske latè gen twòp tray, twòp boulvès. Ou konn jwenn yon moun k ap fè yon ti travay epi l reyini yon ti kòb, li sanble yon ti kòb. Bon, si l pa gen sekou Bondye avè l, ou wè ti kòb sa l ap sanble a, li pa sifi pou l depanse pou yon semèn. E tandike l fè dèzane l ap sanble l. Yon ti moman l ale wi. Sa k fè Moyiz te di nan le Sòm 90 vèsè 17, li di, Que la grâce de Letènèl notre Dieu. Se pou l ka mete w yon kote plizoumwen sekiritè wi. Se pou l ka plizoumwen ede w travay, aleje w, soulaje w, konsole w, amelyore. Mwen m konn ap gade, m konn kanpe kèk kote m ap gade de moun, de moun k ap redi. Gen de moun li tèlman redi, li vyeyi. Kèkfwa l kanpe devan w, menm si l ta di w laj li, w a wè l pi vye ke laj li wi. M te ale Grann Tòk, epi gon eleman k ap di m li fin klas li. Men lè l gade agoch, li gade adwat, li pa wè wout, li pa wè kote pou l fè pou l soulaje. Epi l antre nan pèch, l antre nan aktivite maritim. Misye di pèch li fè a, se pa pèch a la nas, men pèch a fizi pwason. Misye di pandan li desann nan dlo a, anba dlo a pou l al tire pwason, epi l kwaze avèk yon reken de 10 pye de longè. E li rankontre ak reken an bab pou bab, e reken an, li remake gen yon obstak. E reken an kouri, men l ap tounen. Dan lentèval pou reken an tounen, misye gentan monte a la sifas dèzo. Paske si reken an tounen, li p ap bon pou misye. Lè misye fin di m sa, m vin fè yon analiz. Ki analiz m vin fè? M vin dekouvri, ou gen dwa mete 4 moun kanpe la avè 100 dola nan men yo. 4 moun avèk 100 dola, menm pyès de monè, menm chif, menm nivo, men chak 100 dola sa yo vle di yon bagay. Gen moun ki sot lwen ak kòb pa l la. Gen moun 100 dola pa l la, se nan men moun li rale l. Gen moun 100 dola pa l la, se syè l. Gen moun 100 dola pa l la, se yon moun ki ba li l. E tandike gen yon lòt moun, dènye moun nan, 100 dola pa l la, se yon moun ki te dwe l li, se yon manda l ba li. E se yon jij ki rache l nan men l. Sa vle di 100 dola, chak moun gen 100 dola nan men yo, men imaj 100 dola sa a, nan men chak moun li ye a, li gen yon imaj. Se menm jan ou anpil nèg ap woule machin. Gen moun, machin pa l la, se Bondye konsole l, epi Bondye fè l kado yon machin. Se pa syè l non, Bondye fè yon jès avè l. Gen yonn, se nan sanble, nan pede sanble. Okontrè, ou mèt wè l ap woule machin nan, se mòso l bay. Li rete sou li. Gon lòt, ou wè l ap woule machin nan, li redi anpil, l ap goumen, machin sa se yon pyèj li ye pou li. 8 jou woule, 15 jou nan garaj. Sa vle di, lè w fè analiz lavi a menm, si Bondye pa ede w, ou mèt te chache yon èd nan maji, mete yon ti sachè anlè, yon ti mayi boukannen, yon ti aransò, an grimas monchè, devan lavi sovaj sa a. E nou menm nou di kretyen yo k ap lapriyè ki konn Bondye, ret pre Bondye pou Bondye ka mete yon chapo sou tèt ou pou goumen a lavi sa a. E si w pa rete pre Bondye, gade, m te beni, se kòm m te di nou lotrejou, m te konn, m te gen anviwon 13 bòs ap travay avè m. Sa m te fè pou m te ka mennen konba sa a, e m te met nèg yo nan lapriyè. Avan m ouvri, m fè tout nèg lapriyè. E lè Radio Lumière ap priye a midi, m priye avè yo pou m te ka soulaje, paske m ap travay non sèlman nan dè zouti tranchan, men vi a frajil. E Bondye, nan mizèrikòd li, ou konn sa l fè? Lè l wè m ap pede lapriyè, m ap pede lapriyè, epi Bondye asosye avè m. Kòman l asosye avè m? Li pran mwatye tan nan men m. Mwatye tan pou m travay pou fanmi an, epi mwatye tan pou m al preche pou li, mwatye tan m al fè misyon. M pa t yon bòs balanse, yon bòs pratik non. M te antre de. M te bòs epi m te ouvriye Bondye tou. E m pral eksplike nou, lè m te bòs ap travay, galè nan men m, m ap fè mèb aktivite, monte desann, ajiste amwa, fè isi, fè lòt bò, m te dwe cheve nan tèt mwen. Lè m t ap travay sou syè m, lè m te kwè nan la sueur de mon front. M pa ka di w si se kèk moun ki dwe Bondye ki pa gentan peye l oubyen pa peye l, epi Bondye vin kote mwen, kisa l fè? L pran lòt mwatye pa m nan. Mwatye pou m te itil fanmi an, li pran l voye sou mwatye pa l la, li vin fè m yon ouvriye tout antye a Dye. Ou konn pandan m vin ouvriye tout antye a Dye, Bondye rape mato a nan men m, li mete l akote, li mete yon lòt mato nan men m nan, ou konnen m pa dwe? Non, m pa dwe non, Bondye soulaje m. Bondye konsole m. Èske se mwen menm sèlman Bondye vle soulaje? Non, Bondye gen yon soulajman inivèsèl. Sa vle di tout moun ki vle, anyen w ap fè, ou vle reyisi, ou vle soulaje, apwoche pi pre Bondye. Retire grenn kanpe lwen an nan sakit la, epi kite l, kite l avèk yon parfum de Dieu. Paske lavi sa a n ap gade a, kèlkeswa yon moun te men te plen, li pa ka fè lavi anyen non. Nou sot li yon tèks la. Ki tèks nou li la? Nou li Jenèz chapitre 47, lè vèsè 27 a kontinye. Kisa nou jwenn? Nou jwenn Jakòb ki vécu. Jacob vécut dans le pays d'Égypte. Le pays d'Égypte d'alors, kisa l te reprezante? Li te reprezante Etazini ojodwi. L'Égypte d'alors, la plus grande civilisation d'alors. E tout moun ki te ann Ejip te fyè, les Égyptiens te fyè tou, paske Ejip te genyen yon fètilite. Fètilite Ejip te genyen, ou sonje du temps de Joseph, te gen yon famin ki te sekwe les pays d'alentour, e se sèl Ejip ki te gen manje pou vann. E nou te sonje istwa sa a, li klè, lè Jakòb dans le pays de Canaan, Dizèt, ladétrès la, grangou a tèlman sekwe peyi a, menm le peyi de Canaan te sekwe pa ladizèt. Non, non, non. Mèt, sa pa t fini. Menm le peyi de Canaan te sekwe pa ladizèt. Yo te oblije, kisa yo te oblije vin fè? Vin achte manje. Dan le, pa pale non, silvouplè. Menm le peyi d'alentour, yo te tèlman sekwe pa ladizèt, yo te oblije vin achte manje dan le peyi d'Egypte. E le mond d'alors te konvèje vè Lejip. E tout sitwayen ejipsyen te fyè paske le mond antye te konvèje vè Lejip. E jodi a, anpil sitwayen vrèman, yo fyè, gen nèg, gen menm frè nou menm k al nan peyi etranje ki citizen, yo fyè d'être un citoyen américain, se yon fyète, paske Amerik la, li rete la mère de tous les pays, pa vre? Men moun Bondye a, ki konn lapriyè, ki konn Bondye a, li pa gen sa nan san l. Gen moun k ap chache soulajman, k ap chache kouvèti pou l ka pran rezidans pou fanmi l, li pa konn sa l pa fè. Men moun Bondye a menm konnen benediksyon e pa nan yon zòn li ye. Benediksyon e pa nan yon peyi li ye. Benediksyon se nan Bondye li ye. E m ta vle antre sa nan sistèm ou aswè a, pou konnen benediksyon byen lagras, li pa nan yon peyi. Ou mèt vwayaje, si w gen pou soufri, w ap toujou soufri. Si lavi a gen yon kal pou ou, l ap toujou ba ou l. Ou mèt al ann Espay, ou mèt al a Lond, ou mèt al ann Almay, kote w ale a, depi lavi w mal trase, nenpòt kote w ale, w ap toujou sibi, w ap toujou konn sa k rele tirbilans, w ap toujou konn sa k rele boulvès. Gen nèg ki rive laba, l tèlman pase tray, finalman l vini. Paske pwoblèm nan pa nan peyi l ye, pwoblèm nan se nan ou l ye. E lè w swiv byen, gen de moun vi yo trase mal. Depi nan paran w, vi w trase mal. Ou mèt te vwayaje. Ou wè dènyèman kisa k pase Pwovidansyèl la? Yon ekip nèg ale la, nan yon bot la, yo kreve bot la. Epi pandan bot la kreve a, gen 61 yo vin avèk isi nan bèg, nan gwo sak, epi antere yo nan zòn Sent Filomèn nan wi. Sa vle di lè lavi w trase mal la, si w te konprann se nan pati pou w ranje l, ou fini pitit. Depi lavi w trase mal la, se kot Bondye pou w apwoche. Depi lavi w trase mal la, se nan pye Bondye pou w vini. Ou mèt te fè wanga, ou mèt te boule maji, mete gwo bag nan dwèt ou, pran pòz majisyen, mete gwo chenn, gwo may nan lestomak ou, lavi w trase mal pitit. Si w te konn li Bib, m t ap preskri w Jenèz 49, si w te konn li Bib. Pou te wè ke chak moun gon liy, chak moun gon tras, chak moun gon finalite nan vi yo. Nou menm nou pa konn sa. E legliz te dwe chita pou eksplike nou sa, pou nou sispann fè kòve. Nou fè twòp kòve. Gen de moun, lavi l trase mal wi, epi l antre nan komès. Li pa komèsant non, men l antre nan komès sa genyen, li wè moun fè l ap fè tou. E se komès sa a k ap deteryore w, w ap jwenn moun ki reyisi nan komès, men w ap jwenn komès la, li detwi w paske misyon se pa misyon komèsyal. E legliz te dwe mete nou chita pou eksplike nou, pou ede nou etidye antre nou, kisa k nòmal, kisa k atache nan vi chak moun. Gen moun sa yon koton moun pou l chita, pou l travay, men malerezman Ayisyen poko ka rantre sa nan sistèm ni pou l soumi devan moun. Ayisyen gen espri chèf, m pa konn se pa paske nou te fè twòp tan nan esklavaj, nou gen espri chèf. Espri chèf sa tèlman deranje n, domaje nou, nou toujou anvi domine son moun. Nou toujou anvi kwaze bra, di yon moun fè, kwaze bra epi rele nan tèt li. Nou gen espri chèf, Ayisyen gen espri chèf. Espri chèf sa tèlman domine, menm yon gwoup nou ansanm, n ap chante ansanm, yon gwoup wi, nou gen inifòm wi, men lòt kanmarad la tèlman gen foli chèf, li fè inifòm ni yon lòt jan, li fè inifòm ni an, li fè manch inifòm ni an pi laj, li fè. Hein, se foli nou genyen, nou gen foli chèf. Nou tèlman gen foli chèf, w ap wè lòt la, li voye lòt la al pran yon ti dlo pou li dlo a e li menm k al benyen an wi. Epi l kwaze bra l, l ap tann lòt la. Epi dlo a tou pre la, li ta ka pran dlo l. Pandan l ret tann kanmarad la, l ta gentan fin benyen wi. Espri chèf. Espri chèf la tèlman domaje nou, ou konn ba yon moun pote yon vye chay pou ou se yon kabwa, kabwa a kole nan labou, ou pa ka ede l dekole l, paske ou se chèf. Ou kwaze bra w ap gade li menm k ap goumen ak kabwa a, li menm k ap gade kabwa a naje nan dlo a, kabwa a ap patinen. Men pitit, retire espri chèf sa a pou al ba nèg la yon kout men la, ede l pouse kabwa a, retire l nan labou a non pitit. Espri chèf sa a ap domine nou. E lè a rive pou n ta renonse a espri chèf la. Pou n ta, ou wè blan an, ou wè l vin nan peyi nou, ou wè l pran peyi nou nan men nou. Ou wè nou ret avè l lakay li, li vin kale nou lakay nou. Kisa k fè blan domine nou? Blan an li menm li kwè nan mityalite. Li kwè nan metman ansanm blan an. Se sa sèlman ki fè l domine nou an, wi. Li kwè nan mityalite. Sa vle di, yo ansanm nan, epi yo met men ansanm. M t al Boston, m ap gade yon atelye de travay y ap fè sou yon pon. Ou pa konn kiyès ki enjenyè, non. Enjenyè nèg konesans k ap dirije ekip la, wi. Epi l antre nan labou a, l ap mare fil, l ap kole fil, l ap leve fè. Nou domaje, nou menm Ayisyen. E yo fè nou sa, se espre yo fè wi. Si nou te kapab, nou t ap soti anba dominasyon sa wi. Depi lekòl, y ap deranje nou. Depi nèg la fè yon ti bout sètifika, l pa ka kenbe yon bokit dlo nan men l. Yo deranje nou, yo domaje nou, yo mete yon vye pretansyon nan tèt nou. Poutèt nèg la fè sètifika, konn a yon liv nan men l. Gen moun, tan pou l ede moun yo travay nan kay la, li pito gen yon liv nan men l, tout jounen l ap mache fwite ka moun. E tandike nan espri mityalite, gade, li ta ede moun yo travay, t ap gon jwa. E non sèlman t ap gon jwa, li t ap manje pi bonè tou. Nou ta merite pou n chase espri. Gade, m al Orlando. Yo envite m al preche yon kwazad, ou menm ki konn Orlando, nan Old Winter Garden. Nan dezyèm legliz Nazareyen yo envite m. Lè avyon an ateri avè m nan airport Florida Central Orlando, se yon limouzin ki vin chèche m. Eskòte m, epi monte limouzin nan. Lè m fin monte limouzin nan, kote m prale? Yo prale avèk mwen nan yon dine. Lè m ap parèt nan dine a, tout moun sou galri a, poko gen yonn k ap mete yon fouchèt nan bouch pas avan m parèt mwen menm. Ou wè, yo resevwa m an wa, pa vre? Enben, kote yo mete m al dòmi an? Kote yo mete m al dòmi an? Yo prepare manje pou mwen, m poko menm leve. Yo prepare, paske yo resevwa m an prens. Men, èske w konnen kote yo resevwa m nan? Moun yo al travay, yo sèlman salye m sou kabann mwen, epi yo di m n a wè pita. Lè m al nan tab la dine m, tout afè m. Gade tout bagay mwen prepare lè m ap gade, lè m fin manje. Lè m fin manje, epi m al depoze veso nan kitchen nan. Lè m gade m wè nan kitchen nan, veso yo monte wotè sa. Monchè, monchè, monchè. M lave veso yo, tande. Mwen menm yo t al chèche nan èpòt kòm prens la, m lave veso yo, m foubi chodyè tout. M lave veso, m foubi chodyè. Sa pap deranje m, okontrè, si m di w sa m fè a, si m di w jès m fè a, kisa l rebondi sou mwen? Lè m ap kite Florida Central, m ap vin Ayiti, mèt kay la pran jou a off pou ede m pote malèt. Paske l santi moun sa k te lakay li a, e pa yon moun ki vin enpoze l. E moun sa, ou konn sa l al di a yon zanmi l, li rele zanmi an, li di zanmi an, gen de moun ki desann lakay ou, se pa yon semèn pou l ta fè avè w, se tout vi l pou l ta fè avè w. E jodi a gen yon kesyon ki poze, poukisa ou pa ka rete yon kote a? Poukisa ou pa ka rete yon kote? Chak 2 mwa, ou vin tounen yon jwif eran. Sa gen ou pa konn viv a moun, ou se yon malveyan. Pa gen diskisyon nan sa non. Sa k fè w pa ka fè 1 an yon kote a? E jan bon moun ra, jan yo swaf moun. Gen de moun si w ret kote l ye, li pap vle w ale non. Men gen nan nou ki domaje. Gen de moun l ap pran dlo a la pou l benyen, l ap pran dlo a la pou l bwè, l ap pran dlo a pou l lave rad li, men l pap janm plen doum nan dlo non. Li pa janm ede moun yo nan anyen non. Li wè kay la pa bon la, li gon kòb l ap sanble pou l achte yon soulye. Li mare kòb la 7 ne wi. Ou wè kay la pa manje pi. Ranvwaye soulye a non. Petèt Bondye nan mizèrikòd li, li ka fè yo fè w kado soulye. Lage kòb la non, debouche ti mamit la non. Ba moun yo fon labouyi non pitit. Kase kès la non. Kase kès la, ba moun yo kou non maymoun aransò. Malveyan. Ou pa konn viv. Ou pa konn viv a moun. M mande w aswè a, lavi sa, gade, m pa konn si w konn wè sa dans le nord, lè yo vin avèk yon kamyon lwil, yon kamyon lwil, epi pou wè nèg lwil yo. Yo gen yon ladrès pou debake lwil la. On grenn nèg pa ka leve on doum lwil. Men nan ladrès pa yo, premyèman, yo mete yon kawoutchou atè. Epi yo mawonnen doum lwil la nan yon kòd, y ap lache kòd la, y ap lache kòd la, epi y ap debake lwil la. Ou yon sajès. Alò ke nèg k ap lache kòd la pou l lage doum lwil la atè a, li pa gen fòs pou l leve yon doum lwil. Men ladrès. Sa vle di lavi sa a, ke w pran pòz filozòf, kaye nan men w nan, w a manje kaye a. Li mande ladrès. Li mande konpreyansyon. Li mande an nou desann tou de kontwòl la, an nou vin pi ba, an nou rann moun yo sèvis. M t al nan yon misyon, gen yon sè ki gade an rekonesans a Dye li, epi l peye yon misyon. Li fwete machin nan. Li bay manje. Pwotestan renmen sa. Gen moun ki renmen sa wi, kwaze bra l pou l wè moun k ap fè, men pa met men. Sa fè n ap toujou mizerab, n ap toujou restavèk, n ap toujou tchoul. Gade sè a peye misyon an, sè a fwete kamyon pou bwote pwotestan voryen ki renmen sa, renmen al moute san lajan, renmen woulib. Men w a sonje, Bondye sove nou tout. Repize moun twòp, paske nou tout la pou menm koz, nou tout la pou menm sali a, nou tout la menm pou menm syèl la. W apiye sou pwotestan twòp. Se pou kanpe sou pye w, pou kontribye. Sa y ap fè a pou kontribye tou. W apiye sou moun twòp. Pandan sè a peye misyon an, li bay manje. E pandan m chita yon aprèmidi, sè a envite m kòm predikatè, li ban m kòb pou m kite lakay mwen tou wi. Li envite m kòm predikatè wi. Men se pa yon antre peye l ap fè a, se l ap fè pede, l ap pede fè tout depans sa yo. Fò l ta asiste pa de konpreyansyon ki ta dwe aleje l tou. Gen pwotestan ki renmen sa. Gen pwotestan ki tèlman renmen sa, menm lè yon moun fè yon jès avè l, l egzije l pou l fè plis. Gen de kote yon moun envite w, ou wè l ba w manje, ou pa bezwen vin mande l prete ankò, l ba w manje. Sa vle di la, la pa gen prete, la se manje yo bay la. Depi w fin manje, ou fin souke dlo nan bouch ou, bwè dlo, mache pi devan, pa al mande prete, pa al grate tèt la, la se manje yo bay, yo pa bay kòb la, se manje yo bay la. Èske w konnen sè a, pandan m chita nan lakou a, m ap fè yon lekti konsa, epi m wè sè a ap bale, sè a ap bale, l ap ranmase vye mamit. M di, O! Gade kijan sè a ap defèt nou, ap demoli l. Li peye misyon an, li bay manje. Pwotestan pa gen limyè pou kite menm sè sa ankò ap ranmase mamit. M te gen yon konpayèl avè m, m rele konpayèl la, m di konpayèl la, apa sè a ap fin avè nou, apa sè a ap detwi nou, apa sè a ap pran tout gras li gen nan Bondye nèt sou nou. M di, a, m pa vle sè a dezame m non, mwen m kite m al ranmase de mamit tou. M al nan lakou a, m al nan lakou a, m ranmase mamit, m bale, m antre nan kwizin nan, m pran chodyè graten yo, m grate, m mande pou m foubi chodyè yo. Se moun yo ki de otan wi. Mwen, m pa vle pou yo depouye m. Paske nou gon Bondye mityèl, nou gon Bondye balanse, m pa vle pou pran Bondye m nan nan men m. E mwen menm ki kanpe devan w lan la, m jwi Bondye a wi. M pa jwi Bondye a nan kwaze bra non, m jwi Bondye a nan met men. M jwi Bondye a nan patisipe. M jwi Bondye a, m pa pè tèt mwen. Jodi a gen anpil nan nou k ap mande charite, se paske nou pa konn Bondye a non. Nous ne sommes que des religieux, mais nous n'avons pas la connaissance de Dieu. Paske Bondye gran. Bondye tèlman gran, li ka fè pou nou tout ki la, e l ap gen ankò wi lakay li. Bondye ka beni nou tout ki la, e l ap gen rès nan gras li. Paske Bondye se min, Bondye se sous. Ou wè kisa Bondye fè? Li klere nou pa la clarté du soleil. E l tèlman gran, Bondye tèlman laj, malgre l klere nou pa la clarté du soleil, li pa janm mande nou touche. Konbyen nou la ki resevwa yon bòdwo selès an rezon de la lumière du soleil? Tout gras Bondye se pou mwen. Granmesi Jezi. Padon li. M ta renmen nou aprann sèvi Bondye. E m gen enpresyon, lè nou fè yon psikanaliz nan antre anndan sijè sa a, ke li chape kò nan mitan yo. Sa, il semblerait que Bondye vle ba nou yon lòt enstriksyon. Paske Bondye sa a, e pratikman lè li chape kò la, li pral yon kote avè w, e atravè tout listwa, tout moun Bondye vle fòme, li toujou ap fè yon deplase avè yo. Ou pa remake sa dan la Bib? Ou pa remake sa dan Levanjil selon Sen Mak, chapit 4, lè l fin fè miltiplikasyon pen ba foul la, epi li di disip yo, Passons à l'autre bord. Ann nou al yon lòt kote. Ann al kanpe yon lòt kote. Ann al pran yon lòt enstriksyon. Nan Levanjil selon Sen Matye, chapit 14, lè l fin fè miltiplikasyon e pen ba foul la, epi l di disip yo, Monte labak. Moun Bondye yo, Bondye gen yon lòt kote l pral avè w. Moun Bondye yo, Bondye gen yon lòt fòmasyon l pral ba ou. Ou vay ke vay twòp. Bondye vle santre w. Ou wè sa l te fè avèk disip yo, pandan foul la fin manje, yo manje pen, yo rasazye, yo gen 12 panye avè yo pou yo manje pen nan tout wout la, men disip yo, moun l ap bay fòmasyon, li di yo, il obligea les disciples à monter la barque. E pandan yo monte bak la, e yo pral goumen avèk les vagues et les flots. Jodi a nou tèlman inyoran. Daprè sondaj m fè nan Nò, m jwenn tout moun ap di yo gen pwoblèm, yo chaje a pwoblèm, men m vin dekouvri nou analiz, nou pa menm konn sa k rele pwoblèm. Pandan nou di nou gen pwoblèm. Nou melanje bagay yo, e li pa posib pou n ta melanje bagay yo, paske gen de lè Bondye ap fè fòmasyon pou nou, nou di n gen pwoblèm. Gen de lè Bondye mete nou lekòl, n ap fè klas nan Bondye, nou di n gen pwoblèm. Nou pa konn sa sa vle di à l'école de Dieu. Gade yon bèl sijè, les épreuves et le châtiment face à l'école de Dieu. Sa, triyang sa, fò w ta kapab detaye l. Fò w ta konnen ki lè w nan yon eprèv, ki lè w anba chatiman, ki lè w lekòl w ap fè klas. Fò w ta jwenn de pwofesè di w bagay la. Paske ou pa ka voye tout bagay yo nèt sou pwoblèm. Kot chatiman, kot eprèv la? Kote li? Kote li? Kot lekòl la, frè m? Kot lekòl? Kot fòmasyon Bondye ap ba ou a? Kote pèsonalite Bondye ap prepare demen pou sanble yon bagay la? Kote li? Jodi a, nou abil nan mache nan jèn. Tout kote se jèn, tout kote se lapriyè. Kèlkefwa moun k ap dirije jèn nan, li menm pou kont li, li pa konn anyen. Sèlman l ap pwofite yon okazyon. Alò pou li menm, envite moun vin nan jèn, se chante de ti kè, fè de ti louwanj. Non! Enstriksyon moun nan, lavi moun nan, konesans moun nan, demen moun nan, fò n ta trete sa wi. Apa tout mezon, tout ti kay gen yon lye de priyè, gen yon sanktyè. Sanktyè sa, mèt sanktyè sa, ki kòman l konprann nanm moun? Kòman l konprann fòmasyon moun? Kòman l konprann lavi moun? Sèlman l chante de ti kè. E gen de ti kè ap chante ou wè se kòmsi w te nan yon rara. M sonje pandan yo envite m nan kwazad Miami. Pandan m ap antre legliz la, ou konn ak ki moun m rankontre? M rankontre a monitè lekòl di dimanch m te konn chita devan l nan. Li te konn ban m enstriksyon, li te montre m kòman kontribye dans le travail de Dieu, men li pa t konn sa l t ap fè a, jis ki bò l t ap mennen m. Enstriksyon, ansèyman m te pran nan men n nan, men l mennen m jodi a ke Miami ap rele m vin kanpe nan yon kwazad, vin kanpe, vin pibliye non m, vin mete foto m nan tout kwen Miami. Monitè a pa t konn sa a non. Lè w gen yon moun devan w, w ap enstwi l nan Bondye, ou pa konn jis ki bò ou prale. Ou p ap fè tout vi w ap enstwi l. Li gon lè fò, li gon lè fè fò veso enstriksyon n nan plen. Ou gen dwa nan Lenò jodi a, ou o Kap Ayisyen, men petèt Bondye ka fè Lenò pou ou menm yon sal de klas. Men evolisyon k ap fèt jis o Kap Ayisyen, li ka fèt Provo, li ka fèt Grand Tork, li ka fèt Miami, li ka fèt Orlando. Paske pa gen anyen k di kote w wè w kanpe sou de pye w la la, w ap fè tout vi w kanpe nan kafou a non. Non, ou vin pran yon kiyè enstriksyon. E jodi a moun ki kanpe devan n k ap enstwi nou yo, yo dwe de moun kapab, yo dwe de moun fòme, epi yo dwe de moun sousye tou. Paske jodi a prèske, si w pa konprann sa, pa gen okenn sousi pou w sanble anyen demen non. Paske gen de kote w wè gen yon sanktyè de priyè. Ki jan sanktyè sa fè plante? Kèkfwa se yon moun ki te fè yon mal nan yon legliz, yo ba l yon sanksyon, li pa vle pran sanksyon an, epi l twouve yon priyè lakay li. Epi ou menm ki yon renmen sa, ou vin al priye lakay li. Men malerezman pou ou, gen moun k ap fè analiz, gen moun k ap reflechi. Imajine w yon moun ki te nan yon legliz, yo ba l yon sanksyon. Epi li boude sanksyon, li pa vle pran l, se yon rebèl li ye. Epi li tou pa vin legliz ankò, l koupe pye l pa vini. Epi kòm li gen yon espri de priyè sou li, Nenpòt jan, epi l twouve yon priyè lakay li. Epi moun ap vin pa de ti grenn, pa twa ti grenn. Finalman, li gen yon gwoup. Men nan lespri l, l ap fè yon legliz, wi, men annatandan, li reyini ak ti gwoup sa yo. Enben, mwen menm, nan yon analiz ke m fè, rebèl sa a ki ouvri yon priyè lakay li, pa la swit don sanksyon yo ba li a, e ki vin ap antrene nou menm pa de ti grenn ap vin priye lakay, nou tout anba sanksyon an, wi. An, enben, se yon renmen sa ou ye. Se yon machann priyè ou ye. Ou mèt mache priye. Men m ta renmen w konprann aswè a, lè w grangou, piga w kite grangou a depase w. Menm si y ap ba w manje, gade veso a. Sa m ap di a la, se yon istwa m ap rakonte wi. Paske moun ki grangou a pa pral nan tout detay, gade veso, yo ba l yon manje. M te toujou ba nou istwa sa, te gen yon dam ki rive yon kote, yo fèk fin separe manje, li pa t la lè yo t ap separe a. Epi lè l parèt, mwen di, o! Ki bon van k mennen w la pitit? Epi se talè a la manje fin separe la, pa gen anyen ankò non. Men piske l grangou, afè l pa bon, moun yo pral fè yon jan pou li. Kisa yo al fè pou li? Y al nan panye asyèt la, yo pran yon bòl. Bòl la yo pran, li gen yon tou ladan l. Yo mete, yo mastike tou a pa yon ti diri. Epi yo fè yon jan la, yo fè yon jan pou li. Men li menm menm ki grangou tèlman li te gen yon lafen de lou sou li, li pa ka anvizaje bòl la. Ou menm ki machann priyè, k ap mache priye, men priyè sa w wè yo met nan kay sa a, se pou te kesyone priyè a wi. Depi kilè priyè sa a la? E mèt priyè a menm, ki kondisyon l a legliz? Paske yon moun pa gen dwa gen yon priyè lakay li pou l pa gen yon rapò a yon legliz non. Paske Bondye pa rekonèt gwoup non papa. Bondye rekonèt gwoup otravè. Alò kòm se yon bann moun fou nou ye, n ap mache priye nenpòt ki kote, fou priye anba pye bwa, priye nan wòch, priye nan solèy, priye nan mòn, priye, priye, priye. Men non! O pwen de vi edikasyonèl, m pral priye la men fò m mande moun sa yo k la, depi kilè yo la? E lè yo la, moun k ap dirije yo, ki moun sa? Gen de kote n al lapriyè, dam nan pa avèk mari l. Alò, mesye, pou m al mache priye kay yon dam, depi m ap vin priye la, m pa janm wè mari dam nan. Li pran pòz se madan Bondye li ye. A Bondye l marye. Mesye, mesye, gade, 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 gade. Kite m fin bay istwa dam bòl manje a. Pandan dam nan ap manje, ou konnen li pa konn anyen de bòl la, li pa t anvizaje bòl paske l grangou. Lè l rive nan yon degre nan manje a, li brase manje a. Li melanje diri a avè sòs pwa a, melanje avè ti sòs yo te mete a. L ap manje, men nan twou bòl la, l ap vide sòs pwa sou rad li. Ebyen, finalman, li goumen ak grangou a. Li, grangou a sove, men rad li. Ebyen, se sa k ap rive nou tout, nou tout. K ap pede rakonte, o, m gen pwoblèm, m sesi, m sela. Gade yon bagay ki te rive m mwen menm. Kisa k te rive m? Lesenyè ap fòme m nan kisa l ye, nan met soulye nan pye. Lesenyè pa ban m soulye m met nan pye m. On jou dimanch, jèn gason, m pral vin legliz, m pa gen soulye, se yon vye fabnak kawoutchou mawon m te genyen. Epi, m vle vin legliz. M pa vle gade pye m, gade sandal la, gade fabnak la. Epi, m di m ap vin legliz. Epi m vini. M chita dèyè, nan dènye ban. Men m te gen yon eprèv soulye. Mèt la fòme m nan soulye. Li pase nan, li pase avè m pa boyo. Piga m al vin di m gen pwoblèm non. M a lekòl de Dye ke inifòm mwen se boyo. Men mwen menm nan enpètinans mwen, nan mank de konpreyansyon mwen, nan manke Bondye mwen, gen yon frè levanjil ki rele frè Henri Bien-Aimé, k ap vann yon soulye, se yon soulye l genyen, yon mokasen, l ap pèdi l nan plàn. Epi misye di m, misye di m, Frè Telor, monchè m gen yon soulye mawon la ki prèske pèdi nan plàn e m wè m ap pèdi l. M ta renmen mennen w, si w vle achte l nan men m. Misye mennen m nan plàn nan, m achte soulye, yon soulye mawon mokasen. Men eprèv soulye m poko fini. Eprèv soulye m. Bondye konn kilè pou l retire pye m nan boyo. Bondye konn konbyen tan pye m ap fè nan boyo. E m ta renmen w konprann sa. Anpil nan nou fè fo pa, anpil nan nou pa fè klas la. Nou pa ka, nou pa ka dijere lè n nan yon moman konbyen tan Bondye planifye pou n fè ladan. Se kouri n ap kouri. E li klè, se yon verite fondamantal li ye. Pa gen moun ki kouri k pa wont. Depi w kouri, ou gen pou w wont. Gon eprèv ou ladan li, gon fòmasyon Bondye ap ba ou, ou pa t dwe bwote, ou pa t dwe al ka zanmi, ou pa t dwe met rad ou nan bwat katon, ou pa t dwe al dekwoke rad nan sèso. Se pou w te pran bal ou nan fwon. Menm si w te dòmi nan kwizin, menm si w te dòmi nan koridò, kite van an fin pase. Gon van k ap vante, kite van an fin pase. Kite eprèv la fin pase, kite tèt chaje a fin pase, kite soufrans la fin pase, kite kalamite a fin pase. E jodi a, si n gen anpil nan nou ki mal soti, se nan soti avan lè. Ebyen, èske w konnen m achte soulye a nan men frè a? Premye vandredi m al asiste sèvis avèk soulye a. M fin asiste sèvis la, epi pandan m fin asiste kil la, epi m tou rete nan yon vèy de nwi legliz la tou. Epi ou konnen, vè katrè di maten, gon kavalye, petèt, kisa m ap di? M ap di l, m pa kwè m mal di. Yon kavalye Bondye delege vin pran soulye a. Paske eprèv soulye m poko fini. Lè m leve katrè di maten m al pase yon ti dlo nan figi m pou m al met vye soulye m nan pye m pou m al asiste reyinyon priyè. M chaje soulye nad marinad. M pa jwenn soulye a non. Soulye m t achte nan men frè Henry a, gon kavalye k vin pran l. Bondye voye yon kavalye. M pa kwè m mal di, m pa kwè m ap gen nan nou la k ka jije m si m di sa. Bondye voye yon kavalye vin pran soulye mokasen an, paske eprèv mokasen an potko rive, eprèv fabnak la, eprèv boyo a. Paske m ap pale a yon moun la, e w ap santi m ap pale a kè w. Gen bagay ou ladan l, Bondye poko mete w deyò. Se ou menm k ap fè demach, ou menm k ap fè rakèt. Ou mèt pati, eprèv la la. Ou mèt pran kanntè, eprèv la la. Ou mèt monte batiman. Okontrè menm, pito w te fè yo remèt ou kòb ou. Kite van an vante jiskaske van an kalme. E m ta renmen w konprann sa otravè lè Sent Ekriti. Kisa nou jwenn? Nou jwenn otravè lè Sent Ekriti. Jezi livre disip yo nan dlo a. E nan sajès pa li, li konnen mesye ap travèse dlo a, men li separe de mesye yo pa lè kat vèy de la nwit. Sa di Bondye frè m, li konn konbyen tan w ap fè nan eprèv la. Pa chache ti delivrans aparant, ti bagay sipèfisyèl, ti bagay ki p ap dire. Yon moun mennen w kote l ba w manje, ou manje pou jounen an, li ba w ji, men jounen an e rès jou yo. E sa anpil nèg pa konnen, ou fon vòl, ou fon koutay, ou fon kout kreyon, ou fon kout volan, ou gon ti kòb nan men an, men e lavi a menm? E dimansyon lavi a? W ap vann nan boutik, w ap vann nan magazen, nan vann, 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 ou sere yon 50 dola, ou sere yon 100 dola an bon bwat lè w prale w ap pran l. Ou mèt pran li, ou mèt al avè l. Men lavi a menm? Paske lavi a se yon kontinwite. Ti 50 dola, ti 200 dola, ti 300 dola w te pran e pa riz, pa koutay la, li p ap ka kouvri, li p ap ka ale avè w nan perimèt lavi a. W ap toujou nan tou wi, w ap toujou nan bezwen wi, w ap toujou nan tèt chaje wi. Kite kòb moun yo la non pitit. Lè w ap sot nan travay la, w ap sot nan faktori a, mete chosèt moun yo la, mete kiyè moun yo la. Ou menm k ap travay nan boutik, w ap travay nan magazen, mete bwat lèt moun yo la pitit. Ale konsa. Leve men w anlè. Ale, yo pa bezwen vin fouye w. Mete bay moun yo la. E lè Bondye gade, li wè onètete w, Bondye ka ba w yon souri. Bondye ka ba w yon rega. Sispann vòlè bagay moun yo. W ap travay nan boutik, w ap travay nan magazen. Sispann vòlè twa savon. Sispann vòlè twa kanasyon. Sispann vòlè. Paske lè w vòlè a, ou gaspiye lavi w. Se vre n ap viv nan yon rèy vòlè, ou pe ke vòlè a fyè deske l vòlè. Men yon nonm ki vòlè, li ka onèt devan sosyete vòlè parèy li. Men dan lonètete, se pou je l bese, se pou tèt li bese, e se pou l fonksyone dan lawont. E m ap mande jenerasyon k ap vini an, jèn gason k ap parèt yo, pa antre nan kanal vòlè sa a. Nan kanal nèg ap rale zam sou moun pran afè nan men, l ap fatal pou ou. Paske nan Jòb 20, li di tou sa w pran pa riz, w ap vomi yo. Al li Jòb 20 aswè a avan w dòmi pou w wè ki kòman Bondye maltrete moun k ap vòlè bagay moun. Ou mèt te wè vòlè a, li fè bèl kay li, li p ap fin dòmi ladan l. E dayè, nan Som 55, vèsè 24, li di tout nèg ki fè yon bagay pa riz, Bondye diminye sou jou l. Li p ap fin jwi tan li. M gen yon bèl kay nan Pòtoprens, yon bèl kay m rete. Lè kay la fini, kay la rive nan nivo penti. M ap kalkile nèg ki te travay nan kay la, travayè yo. Ki jès pou m ta fè avè yo? Pou m ta konsole yo? Paske yo travay nan kay mwen, yo pa gen kay yo menm. Fò m ta fè yon jès avè yo pou m konsole yo. M se sèvitè Bondye. M pa ka al fè moun travay di, pran syè moun vin antrave m. Ou menm ki pa vle peye moun ki travay avè w. Ou menm ki sè levanjil, ki renmen bay frè levanjil fè bagay pou ou, pou l ka fè l pou laglwa de Dye. Vin ba l fè l pou Bondye. Mèsi, mèsi frè m. Bondye kapab. Bondye ap beni w tande. Bondye ap beni. Gade, pa ke Bondye ap beni o pwen de vi pwofesyonèl tande. Peye frè a tande. Peye frè a. Peye l, li gen pitit, li gen madanm, peye l tande. Rele l vin kloure de klou pou ou pou laglwa de Dye. Non, Bondye pa vle sa. An nou onèt. Mesye sa yo ki te travay nan kay mwen an, pandan kay la rive nan nivo penti, kay la fini, epi m mennen mesye yo. Nèg ki te fè premye kout pikwa nan kay la. M mennen non materyo de konstriksyon. M achte yon bouwèt, yon pèl, yon pikwa fè l kado pou kouraj li. Lè l t ap travay la, m peye l wi. Non sèlman m peye l, m pa kite l manje sou sa l ap fè a non. Men si l al manje sou sa l ap fè a, pa gen anyen k ap rete. M pa konn isi kote kòman faktori yo fonksyone. Moun k ap travay nan faktori, ou pa konn wè chak fwa l pral touche, se nan kache l ye. Paske devan faktori a, gon machann espageti a yon ji sitwon. Espageti, ji sitwon nan bokal sa a, se yon pèsekisyon l ye wi. E si regilyèman, regilyèman, li ranje kò l pou l lage kò l nan espageti ji sitwon an, nan 15 jou a, l p ap ret anyen. Antanke jounalis, m konn ap obsève moun faktori sa yo. Lè w wè kenzèn nan rive pou yo touche, se pa dèyè yo pase wi. Yo pase pa antouray, pa ti pòt faktori. Ou konnen gon gran baryè nan faktori a, lè gwo kontenè ap vini pou debake bagay oubyen pou lè l ap anbale bagay met nan bato. Yo menm, yo pa pase pa la grann pòt, yo pase pa la petite pòt, paske yo p ap ka regle avèk machann espageti a. Si yo ranje kò yo pou al peye machann espageti a 7 su 7, yo pa pral anyen lakay. E tout sa n ap di la a, tout pawòl n ap di la yo, nou pa gen lòt rezilta non nou vle vini. Nou vle vini avèk rezilta pou Bondye ede w travay. Paske lavi a di, frè m. Ou poko wè nèg teknisyen li, nèg konesans, nèg pare, men li pa regle anyen. Paske kèlkwa konesans ou te genyen an, ou pa ka fè lavi anyen non. Se sèl Bondye ki pou pase men pran ou. Sa fè lè w se teknisyen, pa egzanp, gen de bòs tayè. Li fè yon bon tan ap taye twal. Epi kounye a li pral chita, li pral chita pou l koud. Men chita pou koud la, anyen non. Anyen plis anyen egal. Paske pandan w wè l chita l ap koud la, m konn wè bòs tayè, sitou nan peryòd sa la, peryòd lekòl sa, koud inifòm sa, li ta leve yon lo lajan. Li pa ka leve yon lo lajan paske li konn chèf fanmi n. Gon kalamite nan fanmi an. Manman n pral ba l yon dekonpozisyon. E dekonpozisyon sa, doktè kanpe. E jodi a doktè yo nan aktivite e medikal yo, menm kote w fè konsiltasyon, se menm kote w fè analiz la tou. Men tou pre a, yo menm kote a, yo sot nan pòt sa, yo konsilte w epi pase nan pòt sa, analiz. Yo fè yon kò ansanm. E si w pa gen Bondye pou kouvri w, pou chape w anba grif medikal sa. Yo tèlman fè yon kò ansanm, menm nan preskripsyon an, yo gen yon siyati yo met nan preskripsyon an, yo di w nan ki famasi pou w al achte. Ou wè bagay la gen yon kò, gen yon sosis ladan l. Alò ou menm si w pa moun Bondye, pou Bondye fè gras pou ou pandan w al dòmi, epi nan nwit la, Mèt la fè yon konsiltasyon pou ou. Paske li di nan Sòm 103 vèsè 14, il sait de quoi nous sommes formés. Si Bondye pandan nwit la, li pa enjekte yon san nan venn ou, li livre w ba medsen, li livre w bay operasyon, li livre w bay randevou chak 8 jou. E doktè a, aprè l fin souse w la, epi l lage yon randevou, l ba w randevou nan kòtòf ou. Okontrè, randevou a, se kòb gaz li, randevou a se kòb telefòn li, randevou a se tout li menm, e se yon kliyantèl. E doktè a pa gen okenn sousi pou refè non papa. Li gen sousi pou fè mye, pou soulaje, men refè koupe randevou a, li p ap bon pou li. M pral eksplike w kote li p ap bon pou li. Gon moun ki malad nan zye, men se yon bwa k antre nan zye l. Pandan bwa a antre nan zye l la, doktè a flache l, doktè a wè bwa a, li pa retire bwa a. Sur le plan médical, sur le plan professionnel, se li k konn poukisa l pa retire bwa a. Li gon grès li bay zye a, li gon tib li prije nan zye a, men li pa retire bwa. Men moun bwa nan je sa a, gon ti kras Bondye sou li, nan priyè l. Gon jou li pral kot doktè a, twouve li pap rankontre a doktè a, se avèk oksilyè l ap rankontre. Bondye fè l pa rankontre a doktè a. Bondye eskive doktè sousèt sa a, doktè sansi sa a k ap souse l la. Pandan doktè a soti, epi l parèt, epi se oksilyè a l rankontre, oksilyè a gade papye li, li wè doktè a te ba l randevou jodi a, e finalman, doktè a wè, e alò, oksilyè a wè, se yon bwa l gen nan zye l, se yon pwoblèm li gen nan zye l, epi oksilyè a fè l chita sou chèz la. Epi nan chita sou chèz la, oksilyè a flache je a, li wè bwa a. Epi l al pran pens li, l al pran bagay li. Lè doktè a al repase, kòman yo di sa, schedule li, oubyen chaîne de rendez-vous li, li wè moun bwa a, se jodi a l te ba l randevou. Men malerezman, nan lè moun bwa nan je a vini, doktè a pa t sou plas. Epi doktè a pase fèy yo, pase fèy yo, e pale avèk oksilyè a. Èske dam bwa nan je a pa t vini? Li di wi, li te vini. Okontrè, li te mete l chita sou chèz la, epi li gade l wè bwa nan je la, epi li retire. Sa k te ba w retire bwa nan je a? Sa k ba w retire bwa nan je a, en? Doktè a fè rès jounen an li pa pale ak oksilyè a. Alò, si w pa degaje w la pou Bondye fè yon bagay, ou wè bwa ap tou ret nan je w. Paske bwa k ret nan je w la, se yon avantay medsen an pou l toujou ba w randevou, pou l toujou grese li, men l pa gen entansyon reti. E m santi pou m pale avè w an pwofondè. Kòman m santi pou m pale avè w an pwofondè? Pa gen okenn moun ki sansib pou ou. Si w konprann gen moun ki sansib pou w, a pa la w ye. Se sèl Bondye ki gen yon feblès pou malere. Se sèl Bondye ki gen yon jwa pou malere a. Ou wè pitit malere, pitit sòyèt, li pa bon okenn kote. Li pa gen okenn kote ki akeyi l. Dayè, depi jan l fèt la menm, lavi l pati kwochi, li se yon anmèdeman. Ou mèt etidye, ou te gen konesans. Pa gen okenn moun k ap ba w pase non. M te gen yon frè m k al konpoze pou l administratè yon lopital. Misye loreya l pa ka bon non. Si w konprann se kaye, si w konprann se etid ou ye, pa pran Bondye. Ayisyen gen yon defo, ou konn ki defo Ayisyen genyen? Depi l wè l gen yon ti valè, l gen yon ti konesans, epi l ralanti sou Bondye. Li legliz la byen pwòp la, timoun piti, nan ti klas junior, manman n ap ba l ti bonbon, manman n ap ba l ti bonbon sèl, ap pede kouri nan legliz la wi. Depi l sot nan sètifika, l pral fè sizyèm. W a wè l ap mache nan lakou legliz la, monte desann, ak kaye l. Oh! Dieu d'abord, Dieu pendant, Dieu après, Dieu enfin. E m ta renmen w bay zanmi kote w yon pwanye de men, di l w ap toujou bezwen Bondye. A kèlke nivo ou fonksyone nan vi a, Bondye rete number one. M pa ka konprann anyen pou yon nonm depi l gon ti valè, li pa priye ankò, li plis syantifik. Syantifik la, kiyès ki mèt li? Syantifik la, kiyès ki o somè? M fè kèk konferans medikal, m rankontre avèk kèk medsen, m poze yo de gran kesyon medikal wi. M di yo m pa ka konprann kòman yon medsen fè pa kretyen. Medsen an konte twòp sou syantifik la. Se pou l konte sou Bondye tou, paske se Bondye ki kreye lòm nan. E lòm nan, li se atelier de Dieu, li se chantier de Dieu. Okontrè, o pwen de vi sajès medikal, avan yon medsen konsilte yon moun, se pou l te lapriyè. M pa konn si w konn remake kèk fwa, gen kèk klinik, gen kèk kote sant medikal, gen kèk gran lopital, avan yo kòmanse atelier de travail la, yo chante yon kantik, yo lapriyè. Sa se yon sajès, wi. Paske ouvèti a, lese pase a, se Bondye ki pou ba ou li, frè m. E m santi m ap pale a yon jèn gason la, m mande l pouki l ap mache lwen Bondye konsa. Poukisa li kenbe pi fò nan men l yon liv maji ke l kenbe yon Bib? Paske lòm nan pa kreye. pou l elwanye de Dye, non. Lòm kreye pou l mache kòt a kòt. Lòm kreye pou l fwote sou Bondye. Paske lòm gon vid nan li, se sèl Bondye ki ka plenn. Lòm gon vid nan li, lajan pa ka plenn, manje pa ka plenn, relasyon pa ka plenn, otorite pa ka plenn, pouvwa pa ka plenn, sèl Bondye. Ou konnen gon evanjelis ameriken ki t ap preche? Ou konnen mesye sa yo plis renmen fè demonstrasyon nan prèch yo. Ou konn ki demonstrasyon evanjelis la te fè? Li pran flach, li limen flach la. Lè l fin limen flach la, epi l demonte flach la, l retire tout pil yo nèt nan flach la. Epi l plen kazye kote pil yo te ye avè lajan. Epi l fèmen l, epi l peze bouton an, lajan pa ka limen. Li pran plizyè riban, plizyè riban, li mete plizyè non ladan yo, non dèzòm selèb, non de gran zòm de la sosyete, epi l boure riban sa yo anndan kazye oubyen anndan plato pil la, epi li fèmen l, epi l peze bouton an, nad marinad. Lè l mete, li mete plizyè bag, li fè tout moun retire bag nan dwèt yo, bag dyaman, bag ajan, bag lò, epi l plen kazye kote yo met pil yo, epi l fèmen l, epi l peze bouton an, nad marinad. Finalman, l al pran pil yo ankò. Li ajiste pil yo nan plas yo e limyè jayi. Sa vle di gen bagay ou pa ka ranplase l pa anyen. Ou mèt fè ti kout volan, al nan wanga, al antre nan lòj. Yo konn peye sali? Gras Bondye yo peye sa? Tout gras Bondye se pou Granmèsi Je Padon li. M ta renmen, m ta renmen w sispèk tout kote w ale yo fè w peye, Bondye pa la. Paske Bondye li konnen dimansyon gras la. An nou, entendons-nous, chers amis. An nou pran les dimensions de la grâce. An nou pran la nature de la grâce. An nou pran la superficie de la grâce. Si Bondye ta vle mande kòb, konbyen ane ou t ap pran pou kolekte yon fon? Prenons par exemple, le Seyè ta vle valorize le salut a sur le plan monétaire. Menm jan nan lekòl ou pral enskri, nan lekòl de dwa ou pral enskri, nan inivèsite ou pral enskri, gen inivèsite laba se 50 mil, ki se 80 mil, se 100 mil pou bay. Epi le Seyè ta vle valorize sali a tou dans les rangs de toutes les grandes choses de la terre. Ou t ap ka peye sali a ou menm? Gade, gade enpòtans sali a. M rive yon kote epi gen yon oungan k ap fè piblisite, k ap fè piblisite pou tèt li, se yon gran oungan. L ap montre sa l konn fè, fè e defè, l ap montre pouvwa li, l ap montre bout kòd li, epi m kanpe konsa. M ap tande misye k ap fè vanta, k ap fè moun pè. Gon dènye bagay misye di, m estime ke se yon krache li krache nan figi Kris. M di si yon nonm tankou w ka gen tout pouvwa sa a, ou Bondye tou. Pa bezwen gen legliz, se pou tout moun al adore nan badji w la. Epi misye move, misye fache, misye tèlman move, misye vin, misye vin anfas mwen, misye lonje dwèt nan figi m, l ap lonje dwèt. Nèg yo di, Telò men misye ap lonje dwèt nan figi w wi. M di, mesye m ap di nou, si misye te yon oungan vre, se pa plan l ap fè. Se pou l pran sant Bondye sou mwen. Paske m se sèvitè Bondye mwen menm. Se yon demagoji misye ap fè a. Paske m pote Lespri de Dye sou mwen. Fò misye ta wè nan ar majik li, m gen yon pèsonaj ki patwone m. M pa pou kont mwen. Kisa k fè m pa ka pile wanga? M pa ka gen yon pye peyi, yon pye etranje? Paske m gen yon espri k mache avè m. Kisa k fè si yo ban m yon lame monte, li pa ka fè m anyen? Paske m gen yon prezans ap mache avè m. E si misye se yon oksilyè dyab, se pou l wè prezans la. Paske m ap mache, m pa senp mwen menm. Kisa k fè m ka kite kay mwen jous Dèlma, m vin preche jous nan Kap Ayisyen? M pa bezwen konn ki wanga, m pa bezwen konn ki chèf lòj ki genyen. M ouvè gòj mwen, m ouvè vwa m, m gon espwa nan Bondye. Kisa k fè lè kwazad la lage, m pran lamen nan men nenpòt moun. M pa foure men m nan pòch, m pa sere men m nan pòch. M gon Bondye laj, m gon Bondye lib. S on espwa m gen nan Bondye. M pa pè madigra. E se sèl nan levanjil la ki gen sa wi. Pa gen okenn kote non. Nenpòt kote yon nonm ap travèse, se pou l respekte pwisans ki gade zòn nan wi. Men levanjil la se yon pouvwa inivèsèl. Kèlke peyi, kèlke zòn, kèlke plas. Nou gen lisans inivèsèl. Levanjil sa m ap preche la, m preche l Orlando, m preche l Miami, m preche l Montréal, m preche l New York, m preche l a Paris, menm kote, ouvè vwa, ouvè gòj. Paske a Letènèl latè. Poukisa w pa vin pran fòs sa a? Poukisa w pa vin pran pwisans sa a? Ou menm k ap kopye ti priyè nan kanè. Kopye ti priyè orezon nan kanè. Ti priyè avèk ti, kòman m ta di w, ti grafik, ti panntak. Sa yo bagay sipèfisyèl, aktivite. Vin pran Bondye inivèsèl. Vin pran Bondye reyèl. Epi vin pran Bondye tou ki varye a tou lè tan. Bondye n ap pale w de li a, se pa yon gouvènman de la repiblik ki nan yon manda, apre lè manda l, l oblije demisyone, e gen de lè menm avan manda l, l oblije nan kache, nan mawon. Men Moyiz te kanpe l di nan Sòm 90, Seyè, Tu as été pour nous un refuge de génération. Alò Bondye, hein? Pouvwa Bondye nou pa ka tonbe. Bondye nou pa ka nan mawon. Nou pa ka ba Bondye nou an egzil. Paske il est Dieu d'éternité en éternité. Kretyen otantik k ap mache ak Bondye, li pa janm nan kache, li pa janm nan mawon, li pa janm nan kouri, paske Bondye la te la, li la, l ap la e l ap toujou la. Dyab la, li envante politik pou l detwi lòm. Se dyab la wi ki envante politik pou l fè nou yonn dechire lòt. Ou wè gon bann nèg ki mouri, se nan politik yo mouri. Gen anpil nèg ki mouri, yo ta la toujou. Si yo te trankil, si yo te kouvri sou la tant de Dye, gen anpil nèg ou konnen ki mouri, yo pa t ap mouri. Paske yo pa t fin akonpli jou yo. Gen nèg yo fizye lakay yo. Gen nèg yo fizye l pandan nan vwayaj. Men nèg sa a, antanke sèvitè de Dye pwòp, Ala, m vle di w sa klè, sèvitè de Dye pwòp ki pa melanje nan anyen. Paske ou pral di m, frè Telor, w ap di, men gen nèg legliz ki, non yo pa pwòp, yo melanje. Paske Bondye bezwen yon sèvitè pi. Kisa Bondye bezwen? Repete apre m, kisa Bondye bezwen? E sèvitè pi la, se pa paske l p ap gen annwi, se pa paske l p ap gen anmèdeman, Men tout cheve nan tèt li konte. Paske lè ou se sèvitè de Dye pi, ou pa melanje nan anyen. Ou pa nan okenn ti reyinyon anba chal. Ou pa nan de fas kameleyon. Ou bay koulè sa epi yon lòt lè ou bay yon lòt koulè vire kazak ou. Ou wè politisyen pa janm gon konpòtman pwòp. L avèk nèg sa epi depi nèg sa tonbe l vire kazak li gentan avè lòt la. Se yon do kale, se yon rat do kale li ye. Men kretyen son sèl moun li ye. Li fè patizan di Kris epi Kris. Lap manje Kris. Lap travay Kris. Lap antre legliz la Kris. Nan katye bò lakay li, nan radyo l kap jwe ki konstitye ògàn ofisyèl li Kris. Wal fouye kasèt li Kris. Wal fouye CD li Kris. Wal fouye DVD li Kris. Mwen nan swadizan kretyen anba chal rat do kale, se li se pa li, lap pran ti jounal anba chal, li ouvè radyo a ba pou moun pa tande sa lap do kale. M mande w aswè a pou konvèti ak Kris. Hein, remèt Kris, paske Kris jalou. Lè Kris lè Kris okipe yon kè, li pa vle chèz sa a. Kris pa konn chita de sou chèz. On sèl chèz, on sèl fotèy, on sèl twòn, epi l chita, epi l blayi. Nan fotèy Kris la ke l blayi dans le cœur de tout un chacun, li mete yon fotèy a de manch. Poukisa l met de manch la? Pou lè l chita pou l ka bla? Jezi pa nan Avanse. Non, non, non. Il est un Christ personnel. Epi lè l chita, l blayi. Li pran kè a, li bla. Epi l ap dirije kè a. E Kris pa asosye avè nou non. Kris pa negosye avè nou non. Il nous appelle à le suivre. Kite m fè yon demonstrasyon pou ou. A sipoze ke w ap chache yon kay ou pa konn kay la, ou pèdi. E yo voye yon gid montre w kay la. Gid la konn kay la, li konn pa konbyen koridò pou l pase, pa konbyen ri pou l pase. Ou menm ki te pèdi deja, ki pa konn kay la, lè w ap mache ak gid la, kijan w mache? Ou an sajès. Poukisa w mache dèyè do l? Se li k konn kay la, se li k ap kondwi w, pitit. A sipoze ke w ta pran devan, sa k pase w? W ap pèdi. Enben, se sa k fè otè a ekri sipèb kantik sa a. nan 109 kreyòl. An Jenèz, chapit 46, les quatre premiers versets. Pandan le cortège royal de Pharaon voye chèche Jacob dans le pays de Canaan sous la conduite de Joseph. Pandan kòtèj la deyò a, Jacob pral prepare l, paske yo voye rele l an Ejip. Men piske Jacob gen le Dieu Tout-Puissant kòm gid li, li pa ka kite charyo Farawon deranje l. Jacob rive yon kote a Bitcheba pou l mande Bondye èske l mèt ale. Sa vle di moun Bondye a, li pa gen anyen sou latè k ka egare l. E m rete kwè moun Bondye a egare yon sèl fwa. Depi w fin egare pou Bondye, dyaman, lò, pèl, otorite, pouvwa, relasyon pa ka deranje w, paske ou deranje pou Bondye deja. Tout moun ou wè ki deranje sou latè, ou wè l te levanjil, epi yon lòt lè ou wè l pa vin legliz ankò, ou wè l nan lari, ou wè l nan machin avèk depite, li gen yon pàn Bondye. Ou wè l nan machin delege a, pral frite devan lakay li, li gen yon vid Bondye. Paske lè w plen ak Bondye, ou satisfè. Paske nan Sòm 23, li di, Tu oins d'huile ma tête et ma coupe. Men anpil nan nou la a, n ap chache favè. Menm si nou legliz, men n pa sou Bondye. N ap fwite agoch adwat. M gen minis komès la. Minis komès la ki Maggie Dilcé. Zanmi m, moun pa m, nou konn chante ansanm nan menm gwoup. E l konn vin lakay mwen, vin pase ti tan avè m, e m konn al lakay li tou, l fè manje pou mwen, tout bagay. E jodi a l minis komès. M ta rann li san somèy. Li voye rele m. Li voye rele m. M pa vle desevwa l pandan l voye rele m nan, epi yon maten, m pran chofè m, m pran machin mwen, m al nan ministè a, ministè komès la, m al kote l. Pou Bondye montre m. Nou menm ki moun Bondye, se pa lèzòm de latè k ka kwafe nou. Nou menm ki moun Bondye, se Bondye k kwafe nou. Ou menm k ap mache frite nan ministè tout lajounen avèk yon vye anvlòp nan men w, ou gon pàn Bondye, tande. M ta renmen w resezi w, m ta renmen w kale je w pou w sispann apiye sou lòm, men apiye sou bon. Lè m rive nan ministè komès la, epi menm lè a prezidan an voye rele l an ijans nan palè nasyonal. Sa sa vle di? Bondye di m se pa la. E pou depi tan Bondye ap pran pasyans avè m, se pa jodi a pou m ap pede mache moute desann dan minis komès. Si m pran zoklo nan tèt mwen, mwen k chache l. Paske m vle w konprann kòman Bondye, konbyen Bondye jalou. Ou menm pou depi tan Bondye ap pran swen w, pou depi tan Bondye ap janbe dlo avè w, gen demach ou fè, ou merite yon kout frèt. Paske pou depi nan kazak, e m mande w ou menm ki gen entansyon pou tape yon lèt, m mande w met ni fèy papye a la, m mande w met ni anvlòp la la, epi al kot Bondye. Paske m pa ta renmen, m pa ta renmen w fè kolizyon avèk les rayons de la jalousie de Dieu. Yon Bondye k al tann ou lè manman w t ap akouche. Lè manman w t ap akouche a, nan jou akouchman, gen kontraryete pou w te mouri ak tout manman w wi. Men Bondye, misyon n se sove lavi. Depi kote manman w te gen tranche lakay la, epi yo delege yon zanj al swiv akouchman sa a. Gen de bagay ou pa konprann. Ou inyoran. Gen de lè w ap pase devan legliz la ou pa antre. Menm si w pa mache legliz la, men nan ti kantik w ap chante, vin fè yon ti chita. Menm si w pa rete. Vin kwaze bra w. Yo p ap tchwe moun anndan an. Yo pa tchwe moun anndan an. Yo pa trangle moun anndan an. Yo pa ba moun pwazon anndan an. Sa Bondye fè w, pitit? Se sa Bondye fè w? Ou al nan yon antèman, olye w antre anndan legliz la, w fè yon ti chita, ou pito rete sou pewon legliz la ap fimen. Sa Bondye fè w? Sa w ka Bondye, frè m? Sa w ka Bondye? E gen de lè, Bondye konn envesti nan ou, ou pa konn sa non. Mechan konn gen entansyon pou defèt ou, epi Bondye fè l ba w peyi a blanch. Bondye fè l ba w katye a blanch. Bondye fè l ba w travay la blanch. Bondye fè w? M ta renmen pami lach sa yo, konbyen m gen la? Konbyen m gen la nan lach yo? Konbyen, yo konbyen? Yo 11. Pa gon douzyèm ki ta vle vini, vin asosye, vin gwosi bann lach la, vin rekonsilye ak Bondye, vin di Bondye bonswa pou envestisman Bondye fè nan ou. Ou pa t dwe la non. Mechan fè tantativ pou defèt ou, Bondye menase l, Bondye foure dwèt nan je li. Gen mechan ki pè w kon chat, gen mechan ki di w se lougawou. Poukisa l di w se lougawou? Bondye menase l. Bondye menase l pou foure dwèt nan je l. Paske nan Malachi chapit 3 vèsè 11, Bondye di l ap foure dwèt nan je tout moun k ap anmède nou. M p ap jwenn yon lach aswè a ankò. M p ap jwenn yon douzyèm lach. Yon douzyèm. Yon demwazèl, yon lach. Yon demwazèl lach ki sispann goumen li menm. Paske ou menm k ap fè vye rèv nan dòmi. Ou te dwe vini deja wi la. Ou p ap fè twa rèv non. Sou twazyèm rèv la, si Bondye pa kanpe, ou gen dwa yo leve jwenn w ap naje nan yon ben san wi. Men w ap fè rezistans toujou. Ou fè twa rèv deja. E yo p ap ba w chans pou w fè yon katriyèm rèv. Paske mechan menase, li pran kòb sou ou deja, li pran avalwa sou ou deja, yo peye l deja. Vini kòm lach, vini remèt Bondye batay la. Kiyès la? Nou gen 12 moun la deja? Konbyen nou genyen? Gen anpil ki aksepte deja. Men kiyès ki vle vini? Ki lach ki vle vini remèt Bondye lavi li pou l etenn lanp lwil maskriti a, men pou l remèt Bondye batay la, pou l sispann al mennen bay kat pou li, bat kat pou li, ka oungan pou l sispann kite zanj ap danse nan tèt li, men pou l remèt Bondye, pou ke Lesentespri ka pran kòm le trône de Dieu. Pou l remèt vye bag ki nan dwèt li. Metal pa ka gade moun, se Bondye ki ka gade moun. E m mande w pou pote vye chenn nan kou w la vini. E bay kase l, bay antere l. E dezòmè, Bondye va pran lavi w an otaj. W a viv pou Bondye. Menm jan apot Pòl te di les chrétiens de Galates, j'ai été crucifié avec Christ. Si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ. Ki jèn gason sa vle retire bag la nan dwèt li, epi pou vin remèt lavi l antyèman a Kris? N ap tann ou vin remèt lavi w, vini. Yon pèsonaj k ap apwoche, ki o swa de vi li, ki remèt lavi l ba Bondye. Ki lòt moun ankò k ap vini? Kiyès k ap vin deplase, k ap leve, k ap remèt, epi demen si Dye ve, pou l achte yon chan desperans, pou l achte yon Bib, e dezòmè, wout li se legliz. Wout li pa nan gagè, wout li pa nan bal, wout li pa nan sinema, men wout li legliz, pou l antre legliz. Epi pou l fè angajman l ak Bondye pou jamè. Menm jan otè a chante sipèb kantik sa a, Jésus, à toi j'appartiens pour jamais. Viens en mon âme habiter désormais. Divine parole, brise toute idole. Par ton Saint-Esprit, rends-moi pur comme toi. K ap detache vye imaj taye nan tèt kabann li. K ap detache vye dyakout bwa nan tèt kabann li. E k ap remèt, k ap bay kay la. Se pa kwizin l ap ba Bondye, se pa lakwa l ap ba Bondye, men l ap ba Bondye la maison tout entière. Menm jan sèvitè a te chante, Moi et ma maison, ma maison. Ma maison, moi et ma maison. Le boulanger de pain du ciel nous rassasie, nous rassasie. Le boulanger de pain du ciel nous rassasie tout. Ma maison, moi et... Amen. Ma maison. Ma maison. Oh. Le Saint-Esprit du Dieu vivant descend sur nous, descend sur nous, descend. Amen. Descend. Ma maison, moi et ma maison. Ma maison, moi et.